Bonjou, bonswa fanmi an. Kijan nou ye? M espere nou byen nan lanmou, nan lapè e nan lajwa. Kòm nou abitye di li, se toujou yon plezi pou nou remèsye sila yo ki deja fè pati de fanmi an. E ou menm ki poko abone toujou, ale abone kounya, epi tou klike sou ti klòch notifikasyon an pou ka resevwa pwochen videyo nou yo. Epi pa bliye, kite like la pou nou sou premye videyo a, pataje li, epi kite kòmantè pou nou tou. E si nou ka wè m la jodi a, nou wè m pou kò m la, gen yon bagay k ap maniganse. Donk, nou pa wè Masters, nou poko wè li. Masters atann nou pral fè yon vlog. Paske nou gentan prepare, nou pral fè yon vlog. Men nou sonje dènyèman, pou moun ki deja fè pati de fanmi an ki wè videyo nou yo, Masters te prank mwen, li te fè kòmsi l krache san pou l te kase kè mwen. Men kèk tan gentan pase, li konnen m bliye l, ou konprann? Men, m gen yon prank m ap prepare pou li. Kidonk, jodi a la, se prank m pral prank Master S, se pa vlog li ye. Kisa k pral rive? Se ke Master S pa renmen lè moun pete sou li. Li pa renmen pete sou moun tou. Sa vle di, li pa pete sou ou, pa pete sou li. Donk, nou konprann. Enben, jodi a, m pral pete sou Master S. M pral wè sa k ap pase, hein. M pral fè Master S move. Bon, mwen espere l pral move paske li pa renmen lè n pete sou li. Mwen, m pral pete, pete serye sou Master S. Enben, kijan sa pral fèt? Ban m ba nou yon ti lide, jis yon ti lide pou n ka wè. Nou wè la a, gen yon aplikasyon m pral itilize, kote ke m pral fè sanblan ke m ap pete, m p ap pete tout bon vre, men m pral fè sanblan ke m ap pete sou li. Donk, ban m ban nou yon ti bagay. Ay! Èske nou tande li? Sa vle di, m pral fè sanblan m ap pete sou Master S, li menm l ap panse se tout bon m ap pete a. Donk, nou pral wè ki reyaksyon li pral genyen. Donk, bagay la ap bouyi. Mwen pral rive sou Master S. Ann al avè m. Nou pral gen Master S kounya, ki panse nou pral fè vlog, hein? Nou pral lè kounya la pou nou pete sou li. Bon, ban m leve, ban m leve, bon. Ann ale, mezanmi. Ann ale. Ann al dèyè Master S pou n al pete sou li, hein? Nou pral wè reyaksyon li. Jan m di nou sa, li pa renmen afè bagay pete sou li a, donk mwen menm pral pete sou li. Ann avan. Li konnen se vlog nou pral fè. Pral dèyè li la. Se, li deja pare pou l sòti. Li pa konn sa k ap tann li. Master S. Li deja pare wi. Bon, non, li deja prè wi. Li deja prè pou l sòti. Li panse li pral fè vlog. Men l ap soti. Èske nou wè mesye a? Hein? Nou konn sa k ap bouyi deja. Deja ba nou zen, deja enfòme. Rete avè m pou nou wè jan sa pral pase. Ay! Sa gen la? Anfòm wi, Master S. Vlog li ye. Vlog li ye wi. Se vlog li ye, tonton. Salye moun yo. Ou pa la pare jodi a ou menm? Hein? M ta fini la, antre nan machin nan la. Bon, mwen fini bonè wi. Mwen fini rapid. Ebyen nou prale la. Ebyen nou pral ale menn. Nou pral kòmanse la. Nou pral kòmanse la. Ah. Fò pa senti wi tonton. Ah wi. Depi maten la menn m pa santi m twò byen non menn. Sa w gen la? Ah, m genlè, m te pran lèt maten an. Lèt la genlè pa byen. M tèlman renmen lèt. La on jan, on jan depi maten, ou konprann? A di, bagay la pa twò byen pase pou vant mwen la non, nan moman an. Ou tankou yon ti bebe. Men, kòm nou konnen, n ap fè vlog la kanmenm. Ou konprann? Tèt chaje. Enben, ou fè yon ti pale avèk abòne nou yo. Wi, talè, ban m kanpe pi devan. Sa gen, sa poko abòne, sa k abòne deja. Mezanmi, m gen yon pakèt bon pawòl m pral pale avèk abòne sa yo, paske se yo menm ki fè nou sa nou ye jodi a. A wi. E fanmi ap grandi. Fanmi ap grandi. Donk, bagay. Talè, yon ti segond, m ranje sa. M met machin nan, m kanpe machin nan la. Segond, m ranje li. Pou nou ka byen parèt nan bagay la. Sa w ap di moun yo? Mezanmi, abòne m yo, mèsi anpil. Mèsi anpil, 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 paske san nou menm, nou pa t ap kote nou ye a. Byen ke kòmsi sa nou bezwen vize, sa nou bezwen vize a, nou poko rive ladan l. Men m panse, se youn, se tikal tikal. Men ou wè fanmi ap grandi, pa vre? Se pa pete pete la menm. Se pa pete pete la. Sa m te di l talè a, m fè kòmsi m pa tande, men gen lè pete pete la menm. M te di w fòk mwen pa fin twò bon, non. E pa vre, m pa kwè. Non, m te di w fòk mwen pa fin twò bon, ou konprann. Men, e pa, sa, ou konprann. M konnen. Men, kisa w genyen menm? Chape, chape, ou konprann, men. Non, monchè. Nou prale, n ap fè vlog la, sa vle di. Non, men pati sa fòk ou koupe l nan vlog la, wi. Hein? Pati sa fòk nou koupe l, wi. M ap retire l, m p ap kite l nan vlog la, mezanmi. M p ap kite moun yo, ou konprann. Fò w retire pati sa nan vlog la. M p ap kite moun yo menm ki pete nan vlog la, mezanmi. Ale la. Sa p ap ladan l, donk. Epi kenbe kamera byen, mesye. Ret la, ret la, bay, ret la, san bay. Non, la, se eksprè w fè, monchè. Se eksprè w fè, w ap pete sou moun, monchè, menn. M gen pa kenbe. Non, monchè, ba, ou konnen avan yè m nan machin nan, menn. M ap jere sa. N ap retire sa nan videyo a. Non, e pa sèlman videyo a tou. Fòk ou jere machin nan p ap gentan. Machin nan p ap gentan bay. Machin nan gen vye sant. W ap fè machin nan gen vye sant. N ap kontinye videyo a? Men, ou sou pa sou byen nan famasi a, men, nan achte kèk bagay pou ou. Non, m ka fè vlog la, monchè. M kapab. Ou pa al nan twalèt avan, men? Epi ou t al nan twalèt? Non, m te gentan ale deja, wi. Ou konnen, vant mwen kontinye. Jan m ap lage la, ou genlè al twalèt toujou, men. Bon. Kote m te ye la, m bliye sa m ap di a, wi, men. Videyo sa, n ap oblije refè l yon lè. Non, non, n ap fè l, monchè. N ap fè vlog la. M ap jis retire pati sa nan vlog la. Sa p ap la. Non, men w pa ka pete sou mwen, men. Bon, n ap koupe pati sa, oke? N ap koupe l. Mezanmi! Ay. Finalman, se eksprè w fè, monchè. W ap pede sou mwen, monchè. Bagay m p ap fè, bagay m p ap fè devan w. Ah, bagay sa kòmanse fè m wont la, wi. Non, bagay m p ap fè sou ou, ou pa ka fè sou mwen, monchè. Bon, m konnen. W ap fè machin nan gen vye sant tou, menn. Non, m konnen w pa renmen. Non, pita pa santi. M konnen w pa renmen lè moun pete sou, men e pa fòt mwen menm. Gade. Non, men, sou, ann kanpe videyo sa. Ann kanpe videyo sa. Non, men m ap retire la menm. M ap fè yon je kanmenm, men. Non, al twalèt. Al twalèt. Al twalèt, apre sa, n a fè videyo a. Al twalèt, bon, ann tounen lakay, nou pa twò lwen. Monchè, nan m ap edite videyo, m ap jis retire pati sa yo ladann, men. Non, ou pa ka kaka sou mwen, menn. Men, ah, men, ann fè videyo a, ann fini, men. M dispo fè videyo a, men. Ann ale, men. Ah, monchè. Ann ale, ann ale. Sa m t ap di, men bon, ou fè m bliye sa m ap di a nèt, wi, menn. Bon, wi, n ap koupe pati sa, epi n ap rekòmanse, kòm kontinye. Ou ap pete sou mwen, menn. Ou mèt derape, ou mèt ann ale. Mezanmi, mèsi anpil. Avèk nou menm, nou gentan nan prèske 100 abòne. E gen sipriz, gen sipriz. Paske lè nou vin sou 500 abòne, 1000 abòne, nou gen bagay. Non. Finalman menn, se, m ap kite machin nan pou ou menn, ok? Master. Non, monchè, m pa nan bagay, m pa nan tenten sa, monchè. Kite machin nan pou mwen. Master, se pa, se pa fòt mwen tout bon, chape, chape. Ou pa ka pede sou moun konsa, monchè. Master, sa e chape, chape, Master S. Master S. Non, m pa renmen sa, m pa renmen. Sa gen la, ou gen lè fache tout bon, men. Hein? M konnen ou pa renmen sa, men pa fòt mwen, men. Ou wè pa fòt mwen. Non, monchè, ou pa ka ap gate machin nan konsa, ou fè machin nan gen sot pete, men. Bon, n ap desann vit la, m kite yon ti lè pase, men m ap retire sa nan videyo a, Master S. Non, nou mèt kanpe videyo a, wi. Hein? Nou mèt kanpe videyo a, wi. Fon ti rantre gade. Ou mèt kanpe videyo a. Ou pa fin fache nèt, m konn montre w. Non, ou mèt kanpe videyo a, monchè. Ou pa twò fache, m konn montre w. Ann tounen lakay, w al twalèt, apre sa. Demen se n a fè videyo sa. M te gentan pral travay deja, m pa gen tan. M pral travay, demen se n a fè. Hein? Sa w di? Vakabon, sa sa ye la? Bon, bon, jan m te di nou sa, M te di nou m pral pete sou Master S. Konprann? Master S pa renmen lè moun ap pete sou li. Konprann mwen? Konprann mwen? A di nou pwofite avèk aplikasyon an ban nou posiblite pou nou pete. Donk, konprann? M lage kèk pete sou li. Se pou sa mwen menm m pa fè l devan moun tou. Pou moun pa fè l sou mwen. Se pa m pa tolere ditou. Franchman, m te gentan fache apa. E men sa w di moun yo, hein? Pase sa m di n ap koupe a, nou pa pral koupe an vre, se nan prank lan, te se prank nou t ap prank Master S. Ale, si m te konprann la avèk ou menm, lè nou pral fè vlog fò m tou atann yon prank. E vlog m tou pral fè. Non, non, ou pa bezwen atann prank non, men jis, ou konprann? Jis. Dakò, bon. Ou konnen m te manje yon bagay maten an, ou di te fè m ap pede pete, ou konprann? E men sa w ap di moun yo, Master S. Enben. Team Todd li ye. Team Todd. Enben depi ou tande sa, Team Master S nan wout de wout. Hein? Non monchè, non, non, monchè, kòman nan wout la? Team Master S nan wout depi ou wè sa. E Team Todd li ye, pa gen pwoblèm. Jis yon ti pete, non, Team Master S nan wout. Pa gen pwoblèm. Todd pran jodi an, men fanatik Master S yo ret nan wout paske depi ou wè Todd pran, m dèyè l, p okipe w, p okipe w. Team Todd yo! Pa bezwen okipe nou. M gentan fache la, apa. N ap rive sou li ankò, hein. Hein, n ap rive sou li. Bon. Enben. Ou menm ki te renmen videyo a, ki te renmen prank sa, pa bliye like li. Epi pataje videyo a tou. Ou konprann? Kite yon ti kòmantè, n ap renmen sa tou. N ap renmen l. Kite kòmantè pou nou. Pataje videyo a. Ou te moutre moun yo machin nan? Bon. Mezanmi nou gen gwo news pou nou. Wi, nou gen news pou nou. Montre yon ti bagay, ti bagay tou piti. Sa son dezyèm bagay. Ka montre devan ti bagay, yon ti mèb. Yon ti mèb, e pa anpil bagay li ye. Sa yon ti bagay nou fèk pran. Men nou gen pou nou fè yon videyo espesyal pou sa. Ya. Èske w konprann? Nou gen yon videyo espesyal k ap vini pou sa. Èske w konprann? Sa vle di. Sa e dezyèm ti bagay pou Master S and Todd. Men gen bagay toujou dèyè. Non, gen k ap vini. Ah! A vle di moun yo sipoze rete branche. Fò n di sa, ti bagay sa, se yon ti bagay 2019 li ye. Sa vle di se yon ti bagay ki resan. Lè w gen kikit 2019 w konprann. Bon, a te Master S. Nou konnen. Enben. Enben. Like videyo a, pataje videyo a mezanmi, kite yon ti kòmantè pou nou. Todd pran m jodi a pa gen pwoblèm, m te gentan fache seryezman. Men pa gen pwoblèm fanatik Master S yo, n ap wè trè pwochènman. Rete branche pou pwochen videyo a. Nou lage wi. Piuuu!